je chèch, w a papa pitit mwen, bèl mò mwen ye, ou pa dwa al pran papa pitit mwen, kounya vin fè je chèch ou, w ap vin di konsa se te plimen sa. Depi ou te plimen, se ou te plimen. Ou te konnen m te a papa w. E pa a papa m ou ye non, w ap dekale w. Ok, nenpòt jan m ap dekale m, ou pa t sipoze ansanm avè m, ou pa t sipoze al pran papa pitit mwen, m tande w pral marye. Maryaj sa kote l pral pase? Sou fyèl mwen pou l pase. Ah, epi se ou a li ka fè l. Si ou gen fanm sou ou a, li ka fè maryaj. Lè m mouri pou mwa ta marye. Maryaj sa p ap fèt baz. Y ap, maryaj la ap fèt devan w nan figi w. E vre? Men n ap gade pou nou wè. Paske nonm mwen li e mari m tout bagay. Oh, de pitit yo m fè pou li a e pou ou m fè. Kòman nou fè, kòman nou fè yo konsa? Depi nou antre nou on nèg, depi on fanm kite on nèg, nou pa bezwen konn sa fanm nan te ye pou nou, nou antre kò nou, pa vre? Sa vle di mwen menm m bò piyay, paske ou pran papa pitit mwen, m bò piyay, m ap gade w nan je konsa. Pitit yo pa menm pou li. Li pa menm pou li. M te mèt te peye gadon kwè nou, kòman ke se pitit li li te okipe yo. Sa w gen pou wè nan sa? Je chèch. Ma bèlmè w mwen, ma papa w menm, kon swadizan di konsa w fache w pran nèg la. Pa je chèch, pi chèch, je chèch la e ou menm. Jèn timoun tankou w ye, timoun al timoun ou ye. Si m renmen l, e nonm mwen li ye. Ou renmen l. Sa ou wè nan li. Hey fanm. Sa w genyen? E lage menm. Sa k pase w? Menm fanm pou ta jere sa wi. E pou jere kou a papa m pou genyen nan men w. Apre sa nonm mwen, mari mwen, ap kite pou mwen. Ok, si w bezwen m negosye nèg la, kòm m pa gen pwoblèm, kòm m deja papa w deja, nou negosye nèg la, ou te ka vin chita pou ban m detay paske m bezwen kèk ti enfòmasyon nan men w. Ban m mande w bagay. Ban m pale m de papa w. Paske m bezwen pou m gen nèg mwen, paske m renmen nèg mwen, m pa ka kite nèg mwen konsa. Papa m, ou pa bezwen pè. M ap rive jere ka sa. Ou menm tou w ap fè bò pa w. Mwen m ap fè bò pa m. Pase mwen pa pitit mwen nou pa ansanm, mwen se pa pral vin di papa w konsa ke m te avè pitit mwen yo pou li, met papa w konnen m gen 2 timoun, li pa konn pou kiyès timoun yo ye. Se mwen pa bezwen di se pou mari w de timoun. De timoun yo ka al lakay yon sister m antanke ma papa w ke m fè w konte sa timoun yo. Epi misye menm papa timoun yo ka fè timoun yo jan l kapab. Men toulèka menm, men papa w gen twòp fanm, m pa renmen fason papa w ye a, petèt papa w kite avèk madanm Ariel la, men gen lòt fanm ankò. Non pero ou menm ki pou jere sa, e ou menm sèl ki pi renmen ou menm ki pou jere li, pale avè l. Non se sa m. Konplase l, fè bagay pou l avè l. Si sa m ka jere. Se sa menm. Apa de sa, e kote w prale la pitit m byen kontan m wè w la, e menm ke sanm moute paske m tande w pral marye avèk mari m, e tandiske m te avèk nèg la, nèg la pa t ban m maryaj, m santi sa te dwòl anpil. Non, paske si li pa maryaj, mwen m ta di sa, chak moun chwazi moun li vle. Konprann? Paske e pa mwen menm ki konsène anyen. E kòman misye, jan misye mal viv ak fanm, kòman w fè ansanm avèl, kòm ou poko nan ka avèl, kòman w konnen m fè de pitit pou li cheri m nan. Mwen ka di w moun sa m jwenn sa m pran. Ou pa bezwen pè, tout bagay w ap regle. Kòm ou gen lajan, e milyonèz ou ye. Wi, tout bagay ap regle. Ou ka jwe paske ou pral okipe l. Papa l renmen, li renmen fòm mwen, li renmen jan m ye. Mwen m pa t rekonèt papa l, se pandan m te nan diskisyon avè l la m t ap chache konn kote l ye, m te jwenn papa l, mwen papa l pa t rekonèt. Li pa t janm te konn fanmi. Wi, m rekonèt li, tout bagay. Nou fanmi. Ok. Mwen ok, pandan sa mwen m ap vire wi. Ok. M ap leve, n a pale. Ban m nimewo telefòn ou an non. Ou mèt di papa m. Ok, pa byen. Jan m wè fi sa ye, li gen pou pran nonm mwen, li p ap ka pran l. E li pa kite l pou mwen, m ap fè papa m kite l, paske mwen dèyè byen li ye. Li vle kale tèt papa m plis kale pase jan li ye a. M ap jere sa, yon jan. Depi papa m nonm mwen, l ap gen pwoblèm avè m. Bezwen tokadak pou mwen nèt. Non, mwen. Bon, mwen pa ka reponn, mwen m salye w, ou pa vle reponn, poukisa? E poukisa ou pa reponn mwen la? Madanm mwen pa fè mal, non. Kòman madanm ou ye? Madanm mwen byen ak Jezi, ou menm? E mari w? Ki mouche mari w? Selibatè m ye. Selibatè? Ki jan selibatè a? Poko. Bèl fanm fò w selibatè. Ki jan w fè selibatè? Men, m ap chita. Chita nan ki sa? Apre sa, li te anfòm tou? Kote w ap bay bouk la? M ap mache, m ap mache, m vin nan pakè a la. Mwen m chache, m ap chache mwen menm. M sou plas la, m ap mache, mwen menm m mache. M ap chache mwen menm. Mon ti kò fè mal. Kò fè mal? Kijan? Sa e gen kò fè mal la? Genlè m mal dòmi yè swa. M pa prale kò m. Sa pase. Men fòk sa pase kanmenm. Ou konnen m gen madanm mwen, cheri, ou konnen m gen madanm mwen. A de la mwen sa m ye, bon fi m ye, madanm ou pi enpòtan pase m. Non, men ou konnen m gen madanm mwen, ou konnen ou pa ka ap vini sou mwen, bagay konsa, ou konnen si madanm mwen vin wè m la, li gen dwa fache, bagay sa. Li fache, sa w fè sa? Hein? Sa w fè sa? Non, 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 m sa, poze bagay sou mwen. Non, ban manje sa. Non, sa e konsa m mete l menm, a yon mòd, a yon mòd li ye. Waw. Ou pa travay, non? M travay, cheri, m travay. M travay. Siwo myèl. Hein? A siwo myèl manman w te benyen w? M te sa yo, avèk sik. Li te benyen m anvan l te fè m, li te benyen m ak sik. E ou menm, ou pale timoun. M wè w byen enpòtan la, m pa konprann, m wè w bèl. Non, m wè w bèl. Men. Pa retire linèt sa? Non, pou kisa? Non, non, pou kisa vizaj mwen? Pa kòb. Pa kòb. Fè pou wè vizaj mwen byen? Hein? Men sa. Menm si madanm mwen vin la, l wè w pran m konsa, l gen dwa konn son bagay. Ti fomi k ap ban m pwoblèm. Ti fomi? Oh, pa fin gen. Grate l mwen silvouplè. Grate l pou ou? Non. Non, monchè, mwen wè w gentan grate l. Non, li bay. Mwen wè w gentan grate ti fomi an. Hein? Met men w la, cheri, met men w la. Met men w la. Met men w la, tande, cheri. Sa di ou bezwen pou madanm mwen kite m, bagay sa yo, ou konprann? Pa pale de madanm ou. Non, men madanm mwen se madanm mwen, m genyen l deja. Mwen m pral jwenn ou, men m poko genyen w. Si m gen pou m genyen w, m pral genyen w, men non. Hein? Non, talè cheri, koute, koute. Fòk madanm mwen vin parèt la, koulye a se mwen l pral kraze fwaye l, ou konprann? Men ou konnen, fon ti poze, fon ti poze. Mwen te rankontre a manzè. Hein? Mwen te rankontre avè l. Monchè, m rankontre a manzèl yon kote. Cheri, pa konsa, talè. Non, men ok, mèt fè m plezi, silvouplè. Fè m yon ti chan. Non, non, ok, talè, talè. Non, talè, talè, poko. Se madanm mwen ka kraze fwaye m. Dakò? Sa w genyen? Non, men sa w genyen? Se w santi w pa mal alèz, se w konprann. Si w mal alèz, m ap rele machin pou ou, men ou pa gen dwa bay pou ou. Non, kote sa w ale a? Gen pale, gen pale. Sa w genyen menm, sa w genyen? Wi, men pou kijan e pa meprize non, sa pa rele meprize. Meprize m, se moun t ap, m pa t ap kite m mouri. Non, m pa t ap janm kite w mouri. Ou t ap kite m mouri, monchè. Wi, pou mwen, ou son ti chè m viv, e bagay sa yo. Non, m pa yon ti chè. Ou pa wè sa? Sa bèl la. Kisa w gen la, kouman koulè a la? Ya pa nan sa di m. Ou pa renmen eksplike m. M ap mete w alèz. Mwen renmen w lontan. Tout sa m te konn fè yo, se renmen m te renmen w fè m te konn fè yo. Men m pa t wè kòman m ta pral parèt sou ou pou m te di w m renmen w tandiske m te avè bòfrè w. Paske ou pa t ap fè m, ou pa t ap ban m valè, ou pa t ap fè m ka. Kounye a m te soti pou m te kraze relasyon an. Madanm ou avèk patwon an pou mwen m te ka pran plas la. Men lè m vin wè w, m wè w yon bo gason, mwen renmen w. Alò se sa. Ou si ke w renmen m? Mwen renmen w amò. Men nou pa ka renmen amò cheri. Tout moun ki mouri a, li pase yo ye. A ou konnen, e pa avèk pale konsa. Hein? Ou renmen m? Men e ki madanm ou sa m ap fè avè l? Se yon fanm. Hein? Wi, m konnen se yon fanm ou ye, men. E pa nan men nèg ou te pran l? Non, mwen M ka pran nan men l. Fòk mwen jere prezans madanm mwen, a di ke ou toujou renmen mwen, m pa rayi w, men ou konnen fòk mwen jere prezans madanm mwen, si w konprann. Fòk mwen jere prezans madanm mwen, dakò? Se pa sèl pa menm gen plis. Ok, kòman w te fè rankontre a manzè? Monchè, madanm mwen, m te jwenn avè li yon kote, vrèman vre, kote m te jwenn avèk li an, nou te koumanse pale, men ou konnen li gen yon patwon k ap jere l, yon boujwa. Epi, nou ap fè ti pale ansanm. Bon, e bon, tout bagay se li ki fè m kado tout bagay. Menm rad sa yo, li k achte yo ban mwen, m pa t gen kòb, mwen pa t gen anyen, m pa t posede nan. M t ap mache a de po bouda mwen, bon, li menm ki okipe m nan tout bagay, pratike. A di m pa ka di l anyen de mal de li menm paske se li ki okipe m, fè tout bagay pou mwen. E patwon an konn jere lajan anpil. Ah bon, patwon an, yon bòs li ye, patwon an se yon bòs li ye, e li k konnen. Patwon an, m pa konnen, patwon sa, m pa konn kote l jwenn kòb, m pa konn si se dilè li ye, m pa konnen, paske patwon an gen nan men. Kòman misye te vin fè deklare w ke w te a manzè? Bon, te gen yon jeran ki t ap travay nan lakou a, pou mwen menm, fòk se jeran an ki ti batcha nou, ti jeran k fè tripotay, ki mete deziyon nan nou menm. Kot jeran an? Jeran an, li te pale ansanm avèk mwen pou m te fè yon travay ak jeran an pou li. Li te voye m touye jeran an. Men m pran jeran an, m mare l nan yon plenn. Dja m pa konn sa k ap pase de jeran sa. Ou konprann, m pa konn anyen de jeran an paske jeran an. Dja jeran an pèdi. Sa fò jeran an fè myèl fomi ka manje jeran sa a deja. Ok, e patwon an? Patwon an? E sa l fè a kay la? Bon, kay la la, patwon an toujou la. Men se yo nan kay la? Bon, yo pa nan kay la, yo chak yon kote. Patwon an e pa yon sèl kay li genyen. Ok, kot Soforad ansanm avè w ap viv nan yon sèl kay? Non, yo pa nan viv nan yon sèl kay avè m. Nou chak ap viv lakay nou. A di li t ap jere m nan pase. Ok. Si m vini m ansanm avè w, ou pa rele manzè w pa di sa? Si m rele l pou m di sa? Men non, men sa pa yon bagay pou ant de gason, si e gason m ye. Ok, men sa m bezwen, mwen m bezwen pou nou viv a de. Mwen avè w? E ki moman m ap kite Sefora? Sa e pwoblèm pa w ansanm a, menm jan l te kite patwon l ka kite w. Mwen m renmen w. E m renmen w nan m renmen w pou tout tan gen tan, e pa pou di pou m pase yon vakans nan. Ok, m ka konprann, men ou konnen gen yon bann bagay fòk nou anvan ke m kapab di w pou nou met tout bagay o plas pou nou ka, si m ka ann avan ansanm avè w. Ok, kisa w vle di patwon an ou te ye pou fi a? Patwon an? Bon, lè m te premye antre kay patwon an, m di fi a e sè m li te ye, men e pa t sè m, fi a pa sè m. Li pa sè m, m antre, m di m te ka fè sa m vle ak patwon an. Se enpòtan, fò nou rilaks, wi. M konnen, non w konnen m renmen w e m te swa pou lontan, m te jis bezwen fè ti pale. M pa retire rad sou mwen. M pa kontan, w pa ka bay mwen konsa, w ap fè m dous nan lari a. Ah, ou konn depi w renmen w moun ka fè tout sòt bagay. Eski lè m fin dous la, èske m ka fè kèk aksyon pou ou la? M p ap ka fè Nou ka soti, nou ka chache yon chanm. Enben, si nou pral nan yon chanm, an nou al nan yon chanm. Ok, an nou pale, nou pale di. Non, non, men e pa konsa, w ap fè masaj, men m ap dous nan men w. M ap dous, fè yon ti tann mwen, fè yon ti tann mwen. W ap kite m twò dous. Men siwo myèl, kite manman w. Wi, myèl kite papa m. Sik, sik, sik manman m. Ah, yon bo gason konsa. Non, men ou konnen, mwen ap zongle, men ou twò sou sa genlè cheri. Ou sou sa pa plis pase m. Ah, baby, mwen renmen w lontan cheri. Enben, fò nou planifye sa anvan pou nou fè tout bagay, dakò? Ann pale. Ann pale. Ann pale twòp, ou pa twòp. Patwon an lakay li nan moman an, patwon an lakay li. Manzè kote l ye? Ah, m pa konnen, manzè lakay li. Kounye a la, mwen pratike oswa w ap jere m yon lòt fason, fò w jere m yon bagay, men ou konnen nan lari a la nou p ap travay. Hey, hey, gade yon jan yon fanm peli, li a nonm mwen, li a patwon an, men a yon lòt nèg ankò. M ap rive sou li. M ap rive sou li. M ap rive sou li. Salut! Eskize m, m sa deside ap sa. Non, bay mwen di. Bay mwen di. Pa bouzen m bouzen, m fout pral fè yon bagay pou m konn dosye kòman m bay avèk papa w m ap di m bouzen. Fout di w pa wè m tande, ale, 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 fè tankou w pa konnen. Lè pati la m nan ale ou e pou m vin la epi ou vin pale avè l la. Non, se yon bagay m t ap voye chache pou mwen, epi m te di l. M te rele l, m te di konsa l mèt pase m jwenn l tèl kote, epi pandan m ap pale avè l, m te di l sa epi l ale. Men m wè w sezi lè l parèt la. M pa sezi se yon moun konsa m ye, petèt se sa w konnen. M pa konn kiyès moun ki rekonèt ou, petèt madanm m pa te fè landjèz. Se sa k fè m sezi, e pa pou anyen. Se pa se yon twou pou fè, yon twou. Ay non, non baby. Ou konnen ke ma, non. E ke mari moun ki nan menm baby, petèt se sa m pa konn abitye chita avè w. Sa fè m sezi. M konprann sa, men m kraze fwaye m aprè fin. Ay non baby, ou pa bezwen fè cheri. Non, non, non. Tout sa m t ap fè yo la, yo renmen m te renmen w. Ou te renmen m, men ou renmen a gentan ale. Non, ou konnen. Pa renmen m wi cheri. Ou renmen m vre, men renmen a gentan ale, m pa konprann. Paske si la ou fèk parèt sou ou la, plop, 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 ou voye l ale la. Sa pou di m si l pa rekonèt madanm ou baby. Bon, sa kapab li ka rekonèt madanm mwen, men poutèt sa, wi, fò m voye l, wi. M Petèt li ka rekonèt madanm pa vle pou nan pwoblèm e bagay, ou konprann mwen. Mwen m bezwen madanm m vin konnen nou ansanm, se jis lè mwen avè w nou nan kay, gade cheri. Wè ti foto pa konprann mwen. Wi, mwen sa. Wi, paske m konprann. Pa gen pwoblèm, m ap mache. Non, w ap ban mwen bon nòmal. Bon nòmal? Se pa sal koule nan bouch mwen, epi madanm mwen wè, epi m sot bo. M ap fin sal mayo m la, madanm mwen ka mete m nan pwoblèm, m ap mete m nan pwoblèm a madanm mwen. Ok, kilè n ap wè la? Mwen fin bagay, mwen n ap wè nenpòt jou. Nou ka pataje nimewo? Wi, alèz. M ka pran nimewo telefòn. Mete. Men ale non, kite m fè w chita la non. Ale non, kite m fè w chita la. Mayo non. Ale. Bon, m ap wè la si m te ka pran yon repo. E tèt mwen tounen yon lanfè, li tèlman cho. E m ap chache pitit fi mwen, m pa ka jwenn li. M ap chache jeran an, m pa ka jwenn li. E mwen m pa konn kisa pou m fè kounye a. M pa konn kisa pou m fè. Rele nan telefòn, m pa ka jwenn yo, m pa ka konn ki kote yo ye. Bon, jeran menm pa pran, sispann jeran, m pa konn kote li menm, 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 m pa konn kot jeran m ye. M si tèl nèg, nèg m si tèlman renmen, e nèg la souf mwen. Si m pèdi jeran, m mèt tou pèdi nan mitan lavi. Tout rele w ap rele, chache nimewo, rele, ou pa ka jwenn. Ou pa konn ki kote yo ye, ou pa konn ki kote yo fè, e m pa konn kisa m fè, m pa konn kisa m fè. E chache nimewo pou mwen, ou rele, ou pa konn nan ki nimewo pou m ta rele ankò, m pa konn kisa m dwe fè. E tèt mwen cho kon dife. Tèt mwen cho kon dife, m pa konn kisa m fè. M pa konn ki kote m ta prale, kilès pou m ta rele nan zanmi m nan yo, kay kilès pou m pase, e ki moun ki kapab petèt ide ki kote pou m ta fè pou m ta jwenn jeran. Si m pèdi jeran, m mèt viv. Antoulèka, fò m chache yon pat pou m jwenn avèk sè Flora, avèk Gran Blak. Pou m wè ant yo de a, si yo pran jeran, yo voye l al travay kèk kote, si yo pran li, o si yo touye li, o sa yo fè avè li, m pa konnen. Papi! Oh! Pitit mwen, ki kote w ye? Ki kote w te ye menm? M la, papi. Bò pa, bò matant mwen m te ye. Bò matant ou te ye? Anpi tout chèche m ap chèche w. Chita, chita. Chita la. Tout chèche m ap chèche w m pa ka jwenn ou te bò matant ou? Wi, bò matant mwen. Ou chonje premyè fwa w te di m bò matant ou, anpi kay Toukadak ou te ye? Èske e pa entène ou te entène kay Toukadak? Non, papi, bò matant mwen m te ye. Ou kwè se pa Toukadak te sere w lakay li? Lòt matant m genyen lwen prèske pa lakay li a, e la m te ye. Wi, men di sa mwen m pa gen nimewo telefòn li, mwen m pa gen kontak avè l, m pa gen nimewo m pa rele, m pa gen kote m pa rele. Wi, pero m pale avè l, m pale avè l nan Facebook kounya. Ni ou menm, ni jeran, non, ou ta rele m, ou ta di fè m konnen w kay matant ou che pitit mwen. M bliye, papi. Ni ou menm, ni jeran, nou gen tèt mwen cho, nou gen tèt mwen cho kon dife. Non, papi. M sanble lan, tèt mwen sanble lanfè. Men mwen m te vle pale avè w. Bon, m kwè kounya tèt mwen, tèt mwen, tèt mwen cho, si yo ta mete yon chodyè sou tèt mwen, m kwè l ap bouyi. L ap bouyi. Konprann? Paske m pa ka jwenn ou, oh, pitit fi m nan, oh. Ou fè m sezi. Pa sezi, papa, pa sezi. Kounye a se jeran m rete pou m jwenn. Ah, ok. Jeran pèdi, m ap chache nou, m pa ka jwenn li, kòm m di jeran sove avè w. Non, ou mèt chache l, ya m pa retounen m chache l. M t ap rele w nan telefòn. Men m pa gen kote m pa pase dèyè jeran m pa jwenn, m pa gen kay m pa pase nan tout raje. M ap chache l m pa ka jwenn li non. M te vle pale avè w papi, paske m te vle di w konsa, jan ti tèt ou kale la, l ap jan m wè sitiyasyon w, ou p ap rete menm plim cheve nan tèt ou non papi. Kouman w di mwen, gade, ou pa wè tèt mwen kale nan tout. Wi, li p ap rete yon ti plim ankò papi. Sa k genyen menm, kisa k genyen? Non, e pa anyen k genyen non. Pa gen anyen, pa gen anyen, ou pa bezwen, met poze, pa gen anyen. M sèlman di w konsa, genlè p ap rete yon ti plim ankò paske m wè li kale anpil, alò e pa anyen k genyen. Pwoblèm, pwoblèm ki nan tèt mwen ap kale konsa. Pwoblèm, twòp pwoblèm sou tèt mwen. M ap chèche w, m pa t ka jwenn ou. Kounye a Bondye fè, w arive bò kote mwen, ya. E sèlman pwoblèm sa w te gen? Jeran. Se tankou m ap ye. Ann al lòt kote, ann al chita, wi, chita. Chita devan. Wi, ann ale. Ou konnen tout bagay lè w antre sou mwen, on sèl kou. Wi, ya, w pa bezwen ap panse, ap pale anpil. Tande papi, ann ale. Ok, ok, dakò, dakò. Woy, eh. Manman lougawou, sa w ap fè bò isi a? Kote a la, manman lougawou li ye. Hein? Ki kote m pase bò a? Se yon vrè manman, yon vrè a nou ye. Kiyès ki manman sa? Mari w ap vin ankò? Mari, e mari. E kisa w ap fè bò? E kisa w ap fè bò isi a? Oh, m pa granmoun. A, ou pa gen kote w rete? M pa gen kote m rete, oh. Nenpòt plas ou jwenn, la ou Oh, m ap pran van, gade chalè sa l fè nan lari a. Eh? Sa pa reve w, mesye. E la, aswè a l ap vin rankontre avè w? Sa rankontre avè m nenpòt kote l vle. Oh, e frè m li ye. Ou menm ou pran la mal, se pwoblèm pa w. Sa pa reve w. Bon, nou pa nan diskite, se mache n ap mache. Ah, mache, mache, e pa mache n ap mache, pran wout nou, mesye. Pran wout nou. Bon, gade, m ap poze w. M byen lwen la. Ou konn ki pwoblèm m genyen? M te fè yon ti pale avè w. Se pwoblèm se yon bagay. Ki kote w voye jeran an al travay? Bon, m di w bagay, avantyè w rankontre m, ou di konsa afè jeran. E si mwen ta jeran w la, ou te konn vle di? Jeran sa avè m, l ap travay, si l pa travay avè m, l ap travay avè w. L ap travay avè m. Bon, pa t ap konn kòm jeran sa pou te travay avè m. Omwen pou m mande enfòmasyon. Mesye, kòm e nan wout ou pale, on moun m ap veye la ki pou mwen. E alò, e? Ok, mèsi. Aprè. E ou nan, w ap gade a. Estipid. Sa yo kote w pase w jwenn yo. Mesye sa tout kote l pase l ap mande m de jeran. Yo kòmanse nève m dja. Yo kòmanse nève m. An de jeran l ap mande. Ay gen pou l wè l. Bon madanm li a m gen pou m elimine l tou. Ni li ni pitit li a. Sa fi sa konnen li ye? Kote l, kote l la? M bezwen al kote l la. Sa l panse li ye? M pa konn sa l panse li ye non. Ou te konn sa ou fè sa? Kisa ou sa? Papi, jan m wè bagay yo, m wè fanm ou an, madanm mari w an, yon sèl bagay pou fè, rale kò w. Non, mwen m pa rèk fi a ankò, mwen rale kò m sou fi a, mwen rale kò m sou fi a. Depi m te fin mete yo deyò lakay mwen, m pa gen anyen ankò. E wè m wè yo nan lari. Mwen pa gen yon ti plas doni anyen. Pa t gen anyen. Yon bagay m pral di w. Kisa w ap di m ki pa W ap reziye w. Jan m wè a, jeran mouri.